Fanatik Kilti Lakay Santi Bon mwen yo, bon fanatik mwen yo, sipè fanatik mwen yo, fanatik ki toujou ap pataje videyo yo, men nou nan kanal migrasyon an jodi a. Yè te gen yon gwo delij lapli ki te fèt, ebyen sa koze anpil dlo li menm koke nan kanal la. Jiska prezan gen anpil dlo k ap kouri nan espas sa. Si n ap byen gade, dlo a li menm li wo anpil, li wo e li chanje koulè. E si n ap byen gade, n ap wè jiska prezan, e premye baz gravyon li menm la li mouye. E dlo a te rive nan tout espas sa yo yè. Dlo a li menm li te rive nan tout espas sa yo yè, li te vini ansanm avèk yon fòs, li te vini avèk yon raj, e li t ap filtre nan tèt kanal irigasyon an, se yon fason pou l te fè tèt kanal la li menm li rich e ansanm avèk dlo yè. E nan moman ke n ap pale a, gen anpil dlo ki gentan desann nan plenn Maribawo a akoz de delij lapli sa ki te fèt yè lan. E medam e mesye, jiska prezan, gen anpil dlo k ap bese desann nan plenn nan. E nan moman ke nou menm n ap pale la, medam e mesye. Pa bliye sou Kilti Lakay 709, sèl fason w kapab ankouraje travay la, se lese yon grenn abòne sou chak pwofèl e kite yon jèm, yon fason pou nou te ankouraje ansanm avèk travay ke n ap fè a. Donk, medam e mesye, sa se premye vàn nan. Sa se premye vàn nan. Jiska prezan, poko gen anyen ki fèt pou li. Poko gen anyen ki fèt pou li jiska prezan. Li toujou an eta de chòk. Li toujou an eta ke li poko kapab ranje. E jiska prezan, poko jwenn yon solisyon pou premye vàn nan ki te pete avantyè lan, kote te gen yon gwo delij lapli ki te dekole l kote l te kole a. Byen ke enjenyè a te fè nou konprann ke li poko te byen ranje, materyèl ke yo te bezwen pou yo te fè l nòmal lan, donk yo poko jwenn materyèl sa yo. E se ki vle di donk, jiska prezan, vàn nan li menm li poko ranje. E donk la nou nan dènye vàn nan la, kote dlo a li menm l ap filtre timidman. E malgre ke yo pa fin louvri l nèt, men jiska prezan, dlo a li menm l ap filtre timidman pou glise desann ale nan plenn nan. E se konsa sitiyasyon li menm li ye. Anpil dlo ap rantre nan tè peyi nou an la, medam e mesye. E nan moman ke n ap pale a la, anpil dlo li menm ap rantre pou al anrichi plèn Maribawo a, se yon fason pou peyizan yo menm yo kapab kontante ansanm avèk plantasyon yo menm yo, ansanm avèk plantasyon yo. Se konsa sitiyasyon li menm li ye nan moman ke n ap pale a la, medam e mesye. M pral fè nou viv li menm de prè e de lwen. M pral fè nou viv li de prè e de lwen. Kilti Lakay 509 envite w nan kominote l la. Kominote Kilti Lakay la ap akeyi w ansanm avèk de bra ouvè. Se konsa dlo a li menm l ap filtre nan kanal irigasyon an. E nan moman ke n ap pale a la, pou al anrichi plenn nan anba a. Peyizan yo menm yo vrèman kontan. Yo vrèman kontan paske gen anpil dlo nan moman ke n ap pale a la k ap desann nan plenn nan, se yon fason pou manje kapab fèt, pou tout plantasyon ke yo te konn ap fè yo pa gate. Gentan gen anpil moun nan tèt kanal la la. E si n ap byen gade, gentan gen anpil moun nan tèt kanal la la k ap enspekte zòn nan, k ap mete kontwòl, e k ap vizyalize kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman ke n ap pale a la. E BSAP gentan prezan sou aksyon an, e k ap mete kontwòl, e k ap enspekte zòn nan osi pou mete sekirite total kapital nan zòn nan, se yon fason pou dezòd pa fèt. E se konsa, medam e mesye, dlo a li menm l ap filtre nan moman ke n ap pale a la. Nou pral avanse de pi prè e de lwen. Men kòman BSAP yo menm yo ame devan kanal la nan moman ke n ap pale a la. Nan moman ke n ap pale a, gentan gen anpil moun, anpil moun ki prezan sou aksyon an, ikonpri BSAP, k ap mete sekirite nan zòn nan. Medam e mesye, gade koze mesye, gade koze, gade fyète pèp la. Gade pèp ayisyen an, gade timoun yo lòt bò a, medam e mesye. Moun ap fè foto, moun yo kontan, BSAP yo menm santi yo fyè dèske se yo menm ki tèt zòn nan nan moman sa la. Se yo menm ki tèt kanal irigasyon nan moman sa la. E sa ke yo santi yo fyè, timoun yo menm kontan nan moman ke n ap pale a la, fè anpil foto e nan moman ke n ap pale a la, jis pou yo fè fyète yo. E èske Kann ale gason li menm li nan bout a pou l fini. Gade yo chire pantalon an. Gade yo chire pantalon an, mesye. Gade yo chire pantalon an. Gade yo chire pantalon an. Donk, medam e mesye, nan moman ke n ap pale a la, medam e mesye, dlo a li menm ki vrèman ap sikile nòmal nòmal. E anpil sòlda dominiken deja prezan sou aksyon an, e pou yo kapab mete kontwòl nan tèritwa pa yo, e ikonpri nan tèritwa pa nou an tou, BSAP li menm gentan prezan sou aksyon an. Kòmkwa ke se BSAP ki koz kanal sa li menm li rive nan nivo ke li ye a. E se akoz de sekirite BSAP, se akoz de BSAP, e yon gran chapo pou BSAP, pou si bèl travay sa ke BSAP li menm li fè e pou kanal irigasyon Wanament lan ki koz nou reyisi kanal la. E si BSAP pa t kanpe pou nou te reyisi kanal la, ebyen, nan moman ke nou t ap pale a la, kanal sa li menm li te fenk kare atè, paske pa t ap gen sekirite e Repiblik Dominikèn nan t ap gentan fè sa yo vle ansanm avèk li. Donk nan moman ke n ap pale a la, anpil dlo ap glise desann an Repiblik Dominikèn, men sa pa chay pou nou. Donk sa nou te bezwen nou jwenn li, ke nan tèritwa pa nou an gen anpil dlo ki gentan ap enfiltre nan tèt kanal lan e k ap simaye dlo nan plèn Maribawou a anba. Swa nan moman ke n ap pale a la, gentan gen anpil timoun, jan m te di nou talè a la, timoun yo mezanmi, timoun yo ap fè foto, timoun yo ap enjoy yo nan kanal pèp la, nan fyète pèp la. E se yon fason pou yo montre Repiblik Dominikèn, Ayisyen gen moun, gen Ayisyen ki konsekan toujou jiskaprezan. E se yon fason pou yo montre ke yo santi yo fyè, ke yo santi yo flate d'être avoir ce canal. Medam e mesye, nan moman ke n ap pale a la, jiskaprezan dlo a li menm li pako janm chanje koulè, medam e mesye. Gad on pwoblèm, gad on pwoblèm. Men nou menm nou pa gen anyen pou nou di nan sa, se gade dlo a k ap enfiltre tou senpleman. Paske nan moman ke n ap pale a la, peyizan yo nan plèn Maribawou yo menm yo kontan. Men pou kanal Abinader ap mouri a. Men kanal Abinader pa t vle nou fè a. Men kanal Abinader pa t vle nou fè a. Men fyète nou an Abinader te vle detwi a. E pa sèl Abinader non. Men fyète nou etranje vle detwi a. Ebyen medam e mesye, kòm Ayisyen konsekan yo, e konsèy ke m ap pote pou nou se met tèt nou ansanm pou n moutre Repiblik Dominikèn li pa anyen. Pou n moutre Repiblik Dominikèn san Ayisyen li p ap pwodui, san Ayisyen li p ap avanse. E se pa sèlman Repiblik Dominikèn nan, pou n moutre lemond ke san Ayisyen yo fouti. Medam e mesye, pa bliye sou Kilti Lakay 509. Si w pa t ko abone tou pwofite fè l, se yon fason pou w pa rate okenn videyo n ap poste alavenir yo. Gade kòman dlo ap pouse. Gade kòman dlo ap pouse medam e mesye. Mezanmi. Gade kòman dlo ap pouse. Ebyen jiskaprezan nou fè yon premye kou deja. Nou fè yon premye kou. Fòk nou prete lòt kanal toujou. Se yon fason pou nou gen plis dlo lakay nou. Se konsa sitiyasyon an li menm li ye medam e mesye. Men pwoblèm nan. Men kè kase a. Men kè ki pa poze a. Men kè sote a. Men pwoblèm nan wi. Men li. Men kanal la. Pi gwo kanal nan lemond e pi bèl kanal nan lemond. Pa bliye m toujou di nou lè m pale de gran, m pale de yon bagay ki grandyoz, de yon bagay tout moun anvi, yon bagay tout moun anvi wè tankou se yon lye touristik. Pou le moman m te ka di se kanal irigasyon an ki koz Wanament pran nivo, ki koz anpil moun nan kat kwen lemond rekonèt Wanament. Se kanal irigasyon an ki sèvi kòm yon lye touristik, ki sèvi kòm yon pale anpil, ki sèvi kòm yon fyète. Ebyen se li menm ki koz ki yo konnen Wanament nan moman ke n ap pale a la. Si se pa t kanal la, Wanament te fenk kare atè. E sitou nan moman ke Anèl Joseph te la a. Depi w pale de Wanament, tout nèg sa yo estomake. E si w ta va di se yon Ayisyen k ap viv Wanament ou ye, nèg yo ap prè pou bat ou. Paske nèg yo toujou panse ke Wanament pa nan fè grèv pou manje, paske yo pa janm grangou, yo toujou gen manje lakay yo. E nan moman sa yo, si w te pale, w te di ke se Wanament w ap viv, e se nèg Wanament ou ye, oubyen se fanm Wanament, ou t ap pran anpil chaplèt. Men akoz de kanal irigasyon sa ki vin tounen kòm yon lye touristik. E si se pa ke kanal la ki vin fè fyète pèp ayisyen, ki vin mete kèk Ayisyen, mete yo tèt ansanm, ebyen donk, nou te fenk kare nan pwoblèm, paske si nou te rive yon kote, nou te di ke se Wanamentè nou ye, nou t ap pran anpil kalòt. Ebyen, nan moman ke n ap pale a la, si nou rive yon kote, nou di se Wanamentè nou ye, ebyen ke y ap fè fyète nou. Anpil moun ap kontan resevwa nou, paske nou gen yon lye touristik lakay nou. Nou fè fyète nou. Donk, medam e mesye, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan moman ke n ap pale a la. E san oubliye ke anpil dominiken, sòlda deja prezan nan lye a pou enspekte zòn nan, se yon fason pou yo pwoteje tèritwa yo. Paske yo deja konnen malgre yo gen gwo zam, men yo toujou pèp ayisyen, paske Ayisyen pa janm pè anyen. Lè Ayisyen ap aji, se aji l ap aji. Malgre yo gen pi gwo zam pase nou, yo gen zam fann fwa, men yo toujou pèp ayisyen, paske yo deja konnen kisa Ayisyen li menm li kapab fè. Si n ap byen gade lòt bò a, n ap wè estati N ap wè estati a la jiskaprezan, Altagracia, n ap wè l la jiskaprezan. E jiskaprezan yo poko retire l nan espas lan. E se yon fason ta sanble pou yo enpeche kanal la fèt. Ta sanble lè yo vin ansanm avèk estati an la, Altagracia li menm, e kanal la li menm li fenk kare pwodui paske ta sanble pote chans pou Ayiti. E daprè dè rimè e sou rezo a, ta sanble ke Altagracia se Wanament li te ye, eskize, se Ayiti li te ye, e se vole yo vole l oubyen se vann yo vann li, daprè dè enfòmasyon ki fè li retwouve l Sendomeng. Men jiskaprezan, yo menm, yo vin mete l anfas Ayiti, se yon fason, anfas kanal irigasyon, se yon fason pou yo kanpe kanal la. Ebyen, jiskaprezan, kanal la li menm l ap filtre dlo nan plèn nan. Men kanal irigasyon an ke tout moun t ap tann nan, men li.